Jis sa m ka fè. M pa konn sa m fè. Anben, pa anyen ki grav non, m pa di anyen ki mal non. Èske fi a te malad? Li te konn lòt bagay? Akoz de nèg la ki fè l mouri a? M pa konnen, m di w lè m vin jwenn li mouri, m pa konn si l te malad ak si l pa t malad, m pa konnen. Antoulèka sè mwen, m pa rete non cheri. E kote m te vin la pitit, m fè rèv la, tèlman kè m ap sote, m di non, ou wè ti pitit mwen e pou kont li m kite l lakay la la anndan chanm nan, m di l m ap vin kote w fòk mwen vin esplike w rèv la m fè a. Sèl sa sèlman m te ka di w, fè trè atansyon, veye zo w. Ebyen ok madanm, ale non. Ebyen ok cheri, m ale. Dakò cheri. M ap rele w. Dakò. Cheri. Bon, pou byen di w cheri, ou konnen depi de moun renmen, donk nou toujou gen pawòl pou n ap dyaloge. Si dyalòg la koupe, se paske se kòmsi ta di w santiman sispann pataje. Donk, objektif ke nou rankontre jodi a, se pou nou toujou dyaloge, pou nou toujou pale sou sitiyasyon yo, pou nou panse ansanm avèk yon demen miyò, paske depi gen lanmou, fòk gen dyalòg. Pa gen lanmou san dyalòg, ou konn sa cheri. Epi avan y ap pase sou ti plas la anba pa w. Ay, sa byen fè m mal poutèt mwen menm tou m bay koudèy sou ti plas la, mwen pa wè ou, men akoz m aprann te gen yon ti pwoblèm kouran, poutèt m rele w nan telefòn m pa jwenn ou, tou sa tou. Vwala, m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. Men pou jodi a la, m santi m kontan difèt ke ou bò kote m, m gen dwa di w si gen yon kontantman anndan kè m, jodi a se parapò ansanm avèk ou menm. Bon m di w non alò. Depi avan ou kite m lòt bò a, ou pa janm di m kijan bagay lan te pase de medam nan ki mouri an. Bon, pou dosye dam nan, mwen te ale lòt bò a, mwen menm ansanm avèk Kency. Ou te retounen ankò? Wi, nou te fè yon pase lòt bò a, nou te asiste kòman sitiyasyon an li menm li te prezante. Donk, bon, kanmenm n ap di Bondye bay, Bondye pran, ke volonte l fèt, ke non l beni. Ou poko janm wè Devan nan depi lè a? Non, m poko rankontre ansanm avèk frè Devan ankò. M te wè papa l te vin lòt bò a, yon sèten de pè Fefe, m tande papa a donk ti fi l te vin lòt bò a, yo di antèman vandredi. Pè Fefe pa papa Dave non. Li di papa adoptif li. Ah wi adoptif. Ah ok. Men granmoun sa telman funny. Ay ou granmoun plezi. M wè l vin a tonton demwazèl, m mande l si demwazèl la se mennaj li oubyen madanm li, oh l di m li gen pou l renmen avèk li. Ah wè. Pè Fefe sa jènjan, tèl pè tèl fis. Bon, konn se pa li ki te touye manman madanm li tou pase janm wè la m te l bay madanm. Ou pa konnen gon pwovèb ki di joumou pa janm donnen kalbas? Mezanmi. Joumou e joumou lap toujou bay wi. Pè Fefe di m konsa wi konbyen fwa fi a mouri? Si se yon sèl fwa. Gen dwa e sezisman tou. Ki sezisman sa? Granmoun pa bon nan kò granmoun nan. Non, moun nan konn sezi, li di yon bagay li pa rann kont lè l di l. Pè Fefe pa okenn sezi. Sa vle di ou vle di m pandan pè Fefe sezi a, si m te di pè Fefe konsa, m tap pase dèyè kay moun yo avè l, li pa ta prale? Ah non. Fò li pa ta pran kont pitit li. E ou ta konnen m al dèyè a, sa w tap fè kounya? Ah non, sa pa tap koute m byen. Ou tap kraze plan an wi. Non, sa pa t ap rete m. Poutèt mwen, vi m vle viv ansanm avèk ou a, se yon vi fidèl. Donk, quand il s'agit ke ou egziste, pa dwe gen yon lòt fi ki, ke m janm santi k ap pi bèl nan lavi pou mwen. Ni nan lari, m p ap janm wè yon fi ki bèl pou mwen nan lavi. Poutèt se avè w m vle viv. Se avè w m vle viv. Epi cheri, pou m di w yon ti bagay, m pral ale wi. Fò w chèche wè a Dave, paske depi lè a pou madanm ni mouri, m pa tande okenn moun pale de li. Bon, m rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Pè Fefe di m li pa janm wè l. Pè Fefe di l pa wè l? Li pa di m li pa wè l. Li pa wè politik yo tou? Non, m pa fin di sa non. Granmoun nan gen dwa pa wè l, pa di sa. Bon. M byen renmen granmoun nan. Kanmenm si l di l pa wè l. Kondisyon lanmò a fèt la, l ka di l pa wè pitit li. Ou mal pou konn si pou ankèt li vin mennen tou. Tout sa konte tou. Bon, m pa ka di w anyen paske pandan m t ap pale, mwen menm, ou konnen aprè ou te fin ale a, pandan m te anndan epi m wè l te parèt ansanm avèk yon demwazèl ki rele Sara. E dam nan te menm konn pale m de Sara. Bon kounye a dam nan mouri. Kounye a, epi sa pou m te fè, pou m te al fè pè Fefe te al chèche pitit la pou l te leve l. Paske li gon pitit a fi an. Wi, li gon ti pitit. Lè l te kay marenn li, dènyèman m te wè l nan men marenn nan, t ap touye, fè pil dezòd. Antoulèka, m konseye w chèche jwenn avèk Dave. Epi pou nou, pou konnen kòman sa k pase fi, èske se li k fè l fè move san e li menm ki fè l yon bagay ou konnen. Pa gen pwoblèm non, n ap fè sa. Anben ann ale non. N ap chèche wè. W ap mete m devan. Si, m ap mete w devan. M sonje yon lòt epi m mete m nan ti wout sa deja. Ah non cheri, pote pou m pote w. M p ap kite w monte la pou kont ou. Ah m gentan ah non. Toujou non, pote pou m pote w. Ah si. Non, se sa ki moun, se sa ki jès damou an. M pa ta ka kite w monte la pou kont ou, non. Se youn ki dwe sipòte lòt. Chak fwa ke pye w pral frape nan yon wòch, li dwe, atansyon! Li dwe toujou oryante w, bon, konsa. Ebyen, pa gen pwoblèm non cheri, n ap pale? Dakò cheri. sa m ap fè wi mwen menm. W ap fè isi? Non, m pa fè. Men isi m ap fè mwen menm. Ebyen ale. Dakò cheri. Ou toujou pran dekwazman. Ah, ou konnen cheri. Ebyen ok. Mesye, e Esther kite pitit la nan menm depi se mwa pase m pa bezwen di semèn, depi mwa pase m pa janm tande nouvèl li, ni mari a m pa janm tande nouvèl yo, bon m pa konnen sa pou m fè, moun yo pa janm rele m, pa janm vin chèche pitit la, bon m pa konn sa m fè non mwen. M pa konnen, m pa konnen anfen. E ti pitit la tounen yon ti djab pou l manje m wi. A pa pale pou kò w papa. Kòman w ye la Sann? Mwen pa nan pitit sa yo. Ah, konnen. M konnen se Esther ki kite ti pitit li a nan men m. Ou chonje lè w te vini premye fwa w te wè ti pitit la nan men m nan? Li kite ti pitit la nan men m, li pa janm rele m, ni mari pa janm rele m, ni youn pa janm rele m. E kounya sa w ap fè? Oh, mwen menm, m ap bat Men fiyèl w ap okipe l depi yon moun gen fiyèl pou okipe timoun nan ou piga w. Ah non. A vle di w ap tann Esther pou vin dèyè timoun nan? M ap tann li Ou pa rele mari a, ou pa pale avèk M pa rele yo, yo konn nimewo m, yo ka rele m. Men si de bon timoun oubyen si te bon timoun ta sipoze kominike ak youn ladan yo? Non, yo menm ki konnen yo gen deyò, yo sipoze chèche wè m. Ou pa gen dlo? Non. Si w pa gen dlo, m ap di w yon pawòl, si w pa gen dlo pou m bwè ti gout dlo. Di m pawòl la non. Oh. Ban m chèz la m chita pou m ka di pawòl. Ki pawòl li ye? M ap ba w yon nouvèl. Ebyen di m sa w ap di m nan Sonson, se sa m rayi avè w la. Lè w wè w ap di yon moun yon bagay, ou toujou ap pase chemen konsi. Si se yon bagay w ap di m, di m sa w ap di m nan epi w fini. Sa vle di ou pa janm konnen Esther pa nan moun isi? Kote Esther ale? L al Miami? Esther mouri. Sa w di m la Sonson? An m lage bouda m atè a. Sa l ye? Ou pa janm konnen. Bon, yon moun makomè w voye moun ba mwen non. Ebyen se sa fè m pa tande li menm nan epi mon konpè a pa rele m tou li pa di m anyen li pa di m ni monte ni desann ti pitit la sa l ye Sa te mon konpè a? M rele mennaj la ki frè m. Li vini ak tout yon zanmi l, manyen Esther vire Esther, Esther pa mwen, Esther ale tèt li. E pa konn sa k fè m mal nan lanmò Esther, m pa konnen si se tonton Dave, si se papa Dave, m pa konn sa l ye pou Dave la. Di ke papa adoptif. Ou konn sa l di? Konbyen fwa, konbyen fwa Esther mouri? Eh granmoun nan dezòd wi. Konbyen fwa Esther mouri? Kounya lè m di konsa, oh, kijan konbyen fwa Esther mouri an? Kounya l te di m antèman vandredi. Men bagay nan antèman. Granmoun sa tèlman granmoun sa tèlman jan bon menm on dam m wè l ansanm avèk li. M tande di kèk rele Sara, granmoun nan prèske rele sou Sara wi. M tande on kesyon de pè Fefe. Ebyen, yo k manje, yo k manje vye, vye, vye malere. M kwè mouche a sòti pou kite. Li bon pè Fefe a menm. Pitit sa, m pa wè Ras moun sa yo pa bon moun non. Yo pa rele m Sansan. Depi li manje fi a, yo pa bon moun. Wè, ou wè, mesye a sòti pou kite lanmò a devan nou an, wi, sa k rele pè Fefe a. Yo pa bon moun, mwen pa p rete non sè men sa m gen pou m di w wi. Sa se antèman Estè k ap chante la. Estè enstale nan sèkèy li. Sa fè m tris. Dave koz tout moun ap kriye. Ebyen, men sa k lavi. Sa fè m tris kote Estè kite yon timoun nan men marenn li. Sa fè tris. Fanmi Estè an tristès. Akoz de Dave k ap mache flannen pran fi toupatou. Sa fè tris anpil. Dèfwa lavi a konn vini avèk jwa. Dèfwa li vini avèk tristès. Sa fè tris anpil. Ou menm k ap swiv istwa konn ki moun w ap met lan vi w. Paske dèfwa ou konn met yon moun nan vi w. li konn rann ou anba tè. Eben, ann swiv, kòman sa pral ye, kòman sa ap rete. Ooh Jezi oh Map panse a lanmò Esther a la wi. Bon men antèman ap chante m pa ka ale. Men piga e foto a m tal moutre Esther a piga e sak tiye l non. Heyy. Bon map panse avèl wi, map panse avèl anpil. Antèman ap fèt, men m ale m pa ka ale. M pa ka al nan antèman, m pa vle fanmi yo al konnen se mwen ki te moutre l foto a, pou fanmi yo pa tou kenbe mare m, met men sou mwen pou yo di e mwen ki te tiye fi a. Mezanmi sak te konn al moutre Esther foto a. N ap mande frè Jacques kapab vin jwenn nou. Ki foto a m te moutre l la? M ta byen al nan antèman an vre wi men m pa ka ale. Se pa la m bonje m. M pa wè Claudia. M ta pale avèk li. Li ta ban m yon ide. E zanmi m li ye. M pa wè l. M pa konn sa pou m fè. Ban m chita petèt Claudia ka vin la. Osnon m ta gen youn nan zanmi m yo vin la. Li ta ban m yon ide. Ban m chita toujou. M pa konn si lòt zanmi Esther a al nan antèman. E pitit la menm, kote yo do kite l? Li do nan men marenn li. Mezanmi, bagay la fè m mal vre wi. Sa kap fèt brother? Ah ou konn wi tande, poze trankil. Ah monchè, bon ou lage men nou pa banm yon kòl menm pou konn kisa kap pase nan peyi a menm. Pa bon, pa lage m lage w non brother. Ou konn pou moman maladi a la, moman kowona a menm, nèg fè silans. M pa fè bri men. Lage patnè w menm, di m non kòman madanm ou ye menm papa. Ou konnen, madanm anfòm, ou konnen. Fè dezòd pou m bare l. Madanm w ap fè dezòd menm, e la vre madanm ou monchè madanm ou pa timoun piti menm. E tout dezòd la, mwen menm tout jounen menm ou konnen nèg pa sòti la. Menm dezòd toujou papa. Se pa tap bò love nou ta yon pwoblèm li tap prezante papa. Non ou pa konn bagay yo. Yo so m vin la papa se yon nouvèl menm. M vin lage nou kò yo tou pat espere papa. Ok bon nouvèl papa. Oh men nouvèl m pran la men m pran nouvèl madan Dave mouri menm. Kisa kisa blòdè sa al te gen menm. Bon m pa konnen men ou konnen Dave papa se mache pran fanm agoch adwat blòdè. Agoch adwat menm. Pa di m akoz de Esther mouri papa. Bon ou pa janm ka konnen petèt se pa Dave ki lakòz yo bay lòt fanm bay fanm nan nan dyab menm. Monchè m te toujou ap di Dave sa menm, m te toujou ap di Dave sa menm. Ou wè sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn. Lè w gen yon moun nan men w papa, fò w konn jan pou w jere l patnè, fò w konn jan pou w jere l. jere l patnè, poko jan pou jere l. Paske men, pa gen bon moun deyò ankò papa. Jamè men. Sa w wè bon depi w jwenn li men sa w fè avè l, ou pran l mete anba zèl ou epi ou fè wout la avè l. Monchè, anpil nèg ki pou ba w pou gen fanm, bon sa m di w, avan w gen fanm nan fò w konn kijan w pral jere fi a men. Yow bro m pa kache w. Dave gen tout kapasite menn pou te jere Esther yo. Non, ou ka gen kapasite mwayen, ekonomik ou ka nòmal. Men ou pa gen kapasite pou jere yon fi menn. Sa gen li tek nan kò nèg la menn, li pa ret avèk yon sèl fanm mòdè. E sak pi pwoblèm nan pou misye menn. E pa sak flanè a non menn. Tout kote misye pase son fanm menn. Aprè map pale a misye menn. Misye ap dyaloge avèm menn, menn map bay misye kèk konsèy menn, map pale misye de maladi menn, li ka pran nan fanm li deyò a menn. Se pa sa misye met nan tèt li bro. Flannè a sipoze gen yon sèl fanm. Se sa e la e lap mache pran fanm, pran fanm, pran fanm a goch a dwat. Sa rele vakabon. Yon moun ki flannè lap pran yon sèl fanm. Fè madanm li respè brother. Brother ka menn bagay la vrèman fèm di men fèm lapenn brother. Monchè ok ki reyaksyon fanmi Esther menm? Bon, m pa janm konnen, men sèlman de grenn pou nou ta wè, de grenn pou nou konnen ki kote li ye, yon pitit fi menm li genyen menm, bon. Nou pa konn ki pitit la ye, pa konn si nan men misye, si l pa nan men misye. Kisa l fè menm? Nou pral nan antèman menm, fò m ta ale patnè, fò m ta al nan antèman sa. So, m pa konnen, men jis gade men si nou te ka rele misye, men ou konnen. Yo pa gentan antere Esther, papa, bon, de kilè w jwenn nouvèl sa toujou? Oh, sa gen kèlke jou menm. Sa gen kèlke jou menm. Monchè, ban m di w M ap rele Dave m pa ka jwenn li bro. Ban m di w, ban m rele misye, ban m rele misye menm. Ban m rele misye paske misye vakabon twòp menm. Ban m wè si m ka jwenn misye pou m rele misye patnè. Ah monchè. Paske misye pa ka koz Esther mouri nan kondisyon konsa monchè. Humm bagay yo make danje wi ann swiv kòman Dony pral reyaji avèk Dave ret branche.